Bon, mezanmi, m ap fè dènye videyo sa, paske mwen menm m pa t ap fè videyo ankò. M pa t ap fè videyo ankò. Rezon k fè ke m ap fè videyo sa, se paske gen yon pakèt moun sou Facebook la k ap joure m, ki inbox mwen, ki ensilte m, di m mo ke m pa t menm atann ke yo t ap di m. Poukisa? Paske mwen fè yon chwa ke 25 oktòb mwen konseye zanmi m, fanmi m, m pa konseye yo non, pou yo sipòte Jovenel Moïse. Rezon k fè ke mwen menm mwen bay sipò m avèk Jovenel Moïse, m pa fè l paske li fè pati Tèt Kale. Mwen fè l paske se youn nan Ayisyen k ap devlope zòn li ki nan Nò, se paske se youn nan Ayisyen k ap travay pou peyi a, e se youn nan Ayisyen ki ap sipòte pwodui lakay. Tout kandida di ke yo pral kreye djòb. A kisa? A kisa nou pral kreye djòb la? Nou pral chache travay, se pa sa? Pandan ke nou gen agrikòl lakay nou, ke nou gentan gen tè a, e mwen wè Moïse, Jovenel Moïse ap fè yon bon travay, sa vle di ke si l di l ap bay djòb, mwen panse ke avèk plis kawo de tè, n ap ka jwenn moun nan peyi a k ap travay. Which ke mwen wè kote li menm l ap bay djòb la. Men tout lòt kandida ki di m ke yo pral bay djòb la, kote yo pral jwenn djòb? Tout moun ki di ke yo pral fè, a kisa ke yo pral fè l? Paske Ayiti depann de èd entènasyonal. Bon, mwen pale avèk anpil nan moun ki ensilte m yo. Mwen inbox tout moun. Men tout moun ke m pale avè yo ki pa vle wè Jovenel Moïse, yo pa gon pwoblèm avè l pèsonèlman, yo pa vle wè l paske li vini nan Tèt Kale. Se sa k pwoblèm nan. Which ke m panse li gen, m ka konprann ke li vini anba yon banyè politik ke w gen pwoblèm avè l, men vizyon l la bon. M pa wè youn nan kandida la yo ki gon pi bon vizyon pou peyi m nan pase misye. M pa wè youn ladan ki gon vizyon pi bèl pase l. E tout moun ki joure m yo, mwen inbox yo pèsonèlman, paske m pa p fè l sou Facebook la pou m mande yo ki pwoblèm ki fè ke yo di mo sa ke yo di m nan pandan yo pa konn vi prive m. Yo di m non, yo gen pwoblèm avèk misye paske Tèt Kale ap toujou ap mennen. M di men mesye tande m, w ap pale m de Tèt Kale oswa w ap pale m de peyi m nan? Si m pa p pale w de Tèt Kale mwen menm. Mwen menm mwen sipòte l paske mwen wè li gen vizyon pou peyi m nan. M p ap jere biznis Tèt Kale, m ap jere biznis Ayiti. Si nou tout dakò avè m, se Ayiti n ap jere, vote Jovenel Moïse demen si Dye ve. Men si n ap jere biznis Martelly ke nou di ke ki fè sesi, ki fè sela, peyi a gen jistis ladan, ke lajistis fè travay li. Men bay peyi a yon chans. Pa kondane peyi a paske nou gen pwoblèm a Martelly. Paske peyi a gen jistis ladan, gen lapolis, gen tribinal, kite yo fè djòb pa yo. Si yo gen yon prèv. Men ann bay Ayiti yon chans. Paske mwen menm mwen pa bò isi, mwen menm fredi ap manje m la kounye a, m bezwen antre lakay mwen pou m vin manje bannann mwen menm, oke.